Good morning, bonjour, kòman nou ye jodi a? Ebyen, kòm mwen te pwomèt, nou nan dènye semèn mwad me, kote ke chak jou mwen pote yon panse espesyal ki konekte avèk sante mantal nou. E jodi a, se kèlke ti konsèy e m panse ki enpòtan, aprè ke m kouvri plizyè koze nan mwa a, e anpil ladan yo, m konnen n ap gen pou nou reflechi sou yo, e sa ka pote, antan ke l ap pote di byen, l ap pote de feeling tou, emosyon. Donk, e jodi a, konsèy yo, se de aktivite ke w ka fè pou ede w respire, pou ede w viv byen, pou ede w gen lapè, pou ede w prezan a ou menm, e pou ede w bouje. Donk, e sa ke m ap di jodi a, kèlkeswa sa k ap pase nan vi w, chèche wè kiyès ladan yo ke w ka pratike pou kab ede w bouje. E lè n di bouje a, premye bagay se koze egzèsis. Wi, egzèsis, li gen, ou pa oblije al nan gym, ou pa oblije al nan gymnasium. Yes, you don't have to go to the gym. You could do it right in your neighborhood. Ou ka mache, ou ka danse, e sa ou pa mande anpil pou fè li. E lè w pran tan pou ke ou mete omwen yon 15 a 20 minit chak jou pou fè sa, li pote anpil benefis. Sa ede w dòmi pi byen, sa ede lespri w respire, epi sa ede w pou fè plis toujou. E si gen posibilite pou kab fè l, pou fè l deyò, paske lanati an, li gen, se tankou son, se sa menm, li pote yon kichòy lè w nan lanati. Donk, mwen mansyone pou nou ka bouje, pou nou fè egzèsis. E nou chak, daprè reyalite pa nou, n a fè sa nou kapab. Paske nou chak pral deside kiyès nan aktivite yo ki ale avèk ou, avèk, ki ka vin tounen yon abitid pou ou, ki ede w kontinye. Yes, se sa. M t ap di nou bouje e bouje dans la nature. Because movement is medicine for your brain. Yes. Lè w bouje, you have to remember, exercise doesn't just make your muscles stronger. It also boosts brain chemicals like endorphins, dopamine, and serotonin. Yo tout sa jwe yon wòl enpòtan nan mood ou, in your emotional well-being, nan jan w santi w. E kòm mwen te di deja, ke w fè 15, 20 minit, e mache oubyen danse, oubyen yoga, sa ka ede w e redwi level stress ou avèk anksyete w. E m ka menm di ke sa ka ede w pi byen. Yes, movement help you reduce, you know, the stress in your life. Yes, se sa, lè n di movement is medicine. Epi tou, apa de movement, egzèsis lan, m panse yon lòt aspè ki trè enpòtan, se kote w ap viv nan anviwònman w, kòman li ye. And that brings in mind something ke nou rele cluttering. Sa vle di ke ou ka gon bann bagay ki antoure nan kay la, ou pa menm ka deplase, ou pa ka mache tèlman kay la chaje. E lè bagay yo pa an òd, se tankou se tèt ou k pa an òd. Donk, pran ti tan pou toujou kenbe kay la nan eta pwòp. Gen de bagay ki sou wout ou, retire yo. E fè ke anviwònman ap respire. Espas kote w ap viv la, li ka respire tou. E ke se rad nou lage toupatou, soulye, tout bagay sa yo. Try to declutter. Paske sa se yon lòt chapit ke yon jou m a adrese koze cluttering nan, men m just di kenbe espas kote w ap viv la yon jan pi pwòp. E mwen mansyone sèlman kèlke ide, men se pa ide sa yo sèlman ki genyen. Donk se nou chak nou va evalye daprè sa w renmen fè, ki abitid ou ka vin bay tèt ou pou vin entegre yon bagay ke ou ki chè a ou menm pou kab fè pou tèt ou chak jou. Yes. Think about it. What do you like to do? If I ask you, what's your hobby? Okay? That can not only bring you to be mindful, to be present, but that can help you move. Yes. E lè m di lanati an, ke w ap viv nan yon zòn kote gen fredi, oubyen w ap viv kote ki fè twò cho, si w gen sa nan tèt ou pou mete l regilyèman, m kwè ke l ap rive kanmenm. Si se tan fredi, ou bezwen al fè yon ti mache, epi pa gen nèj ou pral tonbe deyò a, ou met kot ou sou ou, epi ou met deyò. Ou al mache. Si se nan tan ki fè twò cho, ou konn si w ap mache maten oubyen aprèmidi, ou pa mache nan chalè a. Ou pa mache nan chalè ki twòp. Ok? Donk, kèlkeswa kote w ye a, so, e lè m di movement lan, ou ka fè l anndan lakay ou tou. Put your best music, ok? And keep on moving. Alright, so, m pral kite nou, kòm mwen di nou se kèk konsèy, nou menm n a ajoute sa nou vle ladan li pou tèt pa nou. E mwad me a fini, e mwen kontan ke m kenbe pwomès la. Chak jou mwen pote yon konvèsasyon ke m panse ki ka ede nou balanse e lavi pou nou jere sante mantal nou. E pou n sonje ke sante mantal avèk sante fizik yo konekte, yo makonnen, yonn pa mache san lòt. E yo toulède gen valè yo. Lè nou pale de sante fizik, nou plis alèz pou nou adrese li. Men lè nou pale sante mantal, se yon bagay ke nou yon ti jan frennen sou li. So, m swete ke lè w a koute tout videyo a, ou pandan mwad me an, ou mèt retounen sou sa w pi renmen, e sa va ede ou, ou menm, pozisyone w. Yes. Do your best to live life to the fullest. Every day, making the choices that you need to make to feel better. All right? Dakò. À la prochaine. Merci.